Toute pensée que l'on ensemence ou qu'on laisse pénétrer dans notre esprit, qui prend racine, se transforme en une action qui porte ses propres fruits d'opportunités ou de circonstances. Les bonnes pensées amènent de bons fruits, les pensées mauvaises, des fruits mauvais. M kontan ke nou pa deplase paske sa, m pa konn si m te ka rele l yon ti sipriz non, men kanmenm nou pral ranje chèz salon yo, mete yo akote paske nou pral aprann anpil de Johnny. Johnny ki se yon pwofesè ke li ye bò isit, se yon moun k ap ede moun reprann lavi yo an men, nou ka di l konsa, e nou genyen de temwen tou pou sa. E nou pral akeyi Johnny la ki pral di nou kòman vrèman Johnny ou tonbe nan koze fè spò, paske nou konnen gen moun ki fè spò pou plizyè rezon, gen moun ki fè spò paske yo pa santi yo byen, gen moun tou ki vle sanble, ou konprann? Lè w mete yon rad sou yo, yo vle gade, yo vle moun gade yo, right? And then di nou kòman ou menm ou demare nan koze spò. Bon, mwen menm, pa vrèman pou lè m mete rad sou mwen, you know, like, pou moun wè kijan m sanble. And rezon fè mwen nan spò jounen jodi an, se paske m te gen 12 an lè papa m te fè m al jwe foutbòl, mennen m nan yon ekip foutbòl. And depi lè sa a tou, m ap jwe, m jwe pwofesyonèl foutbòl, and m jwe pou Aigle Noir. E foto sa m ap gade a, se foto? Yes. Ok, 12 an, ok. So, kounye an la, m te vin rive nan yon epòk, m te vin gen yon pwoblèm nan jenou m, wè m pa t ka jwe foutbòl ankò, doktè di m pa t ka jwe, m fè operasyon nan jenou an. But mwen menm ki chita kounye an ki p ap move akò mwen e m pa abitye. So kounye an menm, se yon jou m rete, te gen yon gym lakay mwen, Ayiti. So, m toujou ap fè mouvman, toujou ap fè mouvman, toujou ap fè mouvman. So, lè m vin al kay doktè, doktè di m, ou p ap ka fè anyen ankò a jenou an. So, kounye an menm, m kontinye, vrèman, m pa tande doktè an. M kontinye, m kontinye. Men ou pa t santi depresyon? Paske gen moun, depi doktè yo di yo yon bagay, se fini, yo abandone. Ou menm, kisa k fè ou te kontinye? Non, m pa t vrèman santi l, non. Se yon sèl pwoblèm mwen te genyen. Foutbòl, m renmen sa anpil. So, kounye an, m wè mwen menm ki pa ka jwe foutbòl, and kounye an m pa ka fè anyen, pou doktè di m pa ka fè anyen menm. So, m te pran ti mesye yo, kounye an n al nan gym chak maten. Kounye an m vin eseye retire pwoblèm soccer nan tèt mwen, tankou pou m fè spò. So, nan fè mouvman, nan fè mouvman, m vin santi jenou m bon. And kounye an la, m vin wè se yon bagay pou m pran o serye, jiska jounen jodi an, and men mwen. Se ou. Ok, kounye a la, ou ka di nou kòman ou kòmanse avèk Johnny Evolution? Èske se yon pwogram ke li ye? Kisa egzakteman ke li ye? Ok, rezon an, sa gen konbyen tan de sela, tankou m t ap fè klas avèk yon gwoup, m t ap antrene nan spò, paske mwen menm se yon bagay m vrèman fokis sou li, disiplin. Se moun ou pa genyen, ou p ap ka deal avè m, especially nan spò. So, kounye an menm, se pandan m ap fè klas lan, men m ap chèche non pou m bay. M di m vle bay yon non ke m pa tande menm. So, kounye an la, m ka di se Bondye t voye non an ban mwen, nan chèche non, chèche non, m vin twouve Johnny Evolution. Ok. And then, èske se yon pwogram ke li ye, tankou ou genyen, menm jan moun de kreye de pwogram pou pèdi pwa, èske se yon pwogram ke li ye, kote ki soti depi nan fason ke w fè spò, disiplin, jan w pale la, fason w manje, tout sa, èske se tout yon pwogram? Ok, Johnny Evolution se yon spò li ye, se yon klas. Ok. Wè kote m ap ede moun pèdi pwa, e m ap ede moun, you know, like, avèk sante yo. Ok. So, se nan konsa, tankou, like, m vin kenbe non an, ede moun avè l. Ok. Men pou sante, manje, and se disiplin li mande. Se sa. Disiplin. Fè gon pakèt bagay ki pa bon, ki vrèman pa bon pou sante nou deyò an. So, m la pou m ede tout moun sa yo, and m ka di w m gen Cynthia avè mwen ki te vrèman gen yon pwoblèm, e m te ansanm avè li, e m te ede l nan moman an. Ok. M ap envite oditè yo gade foto sa ke n ap montre kounye a la. Se byen ke mwen sanble yon ti jan diferan devan m kounye a. Men vrèman, Cynthia, èske w kapab di nou kòman. kòman etap sa, kankou chanjman sa, tranzisyon sa fèt de lè ke ou te kòmanse avèk Johnny and then, I mean, then now? Well, sa k te pase, men menm lè m te kòmanse travay avèk Johnny, m te gen kansè de sen. Wow. So, tan sa, m t ap fè chemo avèk radiation. So, ou konnen m te pran plizyè medikaman, steroids, fè m anpil pwa, m vin gwo a sa, ou konnen, m vin slow, m pa ka fè anyen. So, lè yo di ou fè egzèsis, pou fè kòmsi ou feel better, and then li help during the recovery process. So, m vin avèk Johnny, m di Johnny, m te konn avèk Johnny avan sa. So, lè m vin gen pwoblèm nan, m vin di Johnny, ah, ou konnen m gen pwoblèm nan, li vin wè m gwo. So, kounye a, m di, m fò m fè yon bagay, pandan se tan m ap fè tretman, ou konprann? So, paske m pa t vle kòmsi pou vin pi gwo avèk medikaman yo. Wi. So, kounye a, se sa m fè. So, depi m fini avèk randevou chemo, m fè m repoze. Apre sa, m vini, m antrene avèk Johnny. But nou pa kòmanse vit vit, chak jou nou fè yon ti bagay. You know, chak fwa m gen energy pou fè li, nou kòmanse. And then sa pran kèlke mwa, jiska m fini. And jis kounye a, nou still antrene ansanm. Ok, then kòman rezilta kansè la? So, kounye a, lè m te gen kansè, m te gen 33 an. So, se 2014. Kounye a, se, kounye a m gen 36 an. So, kounye a m gen prèske gen 3 an kounye a. And I'm cancer free, m pa gen kansè kounye a. That's great. Yes. This is great. Yeah, m panse ke jan de istwa sa yo, li enpòtan pou n tande yo, paske lè moun wè ka doktè, epi doktè di w fè kansè, it's like it's over, you know? Yeah, it is over. But ou konnen, you know, sa ki pase tou, fò toujou gade pozitif. Apre sa, toujou gen pou gen, and avèk sante, lè ou gen sante pou panse like se pa the end. Apre sa, ou fò panse de Bondye tou. Pou se ke ou ka fè tou le de sa ansanm, pozitif avèk panse de sa. E sa fè avèk travay Johnny tou, nou mese edikasyon fè e piblik la konnen, e ke ou, menm si sa gen de maladi sa yo, that ou, vi ou poko fini, ou ka kontinye. So, yon lòt bagay m fè avèk Johnny tou, se nou educate piblik la konnen de kansè, paske depi se Ayisyen, yo toujou tande maladi, yo renmen kache maladi. And se pa yon bagay pou nou wont, yo kache li paske yo wont pou maladi or yo pè. But depi nou pale de sa, ou montre ke moun nou ka siviv sou sa, ou n ap fè egzèsis kòmsi se yon bagay, tout moun la gen sipò, ou pa bezwen pè. So sa m byen kontan, like, you know, Johnny konprann sa, nou fè sa pou montre tout moun, e ke egzèsis fò kontan, ou ka fè, viv ou poko ap fini, konprann? That's right, that's right. M kontan, sa se yon vrèman bèl temwayaj, ou konprann, paske gen moun, se pa sèlman kansè sèlman, paske gen lòt maladi, depi moun nan fè li, ebyen, yo pa twouve ke li enpòtan pou yo mete kò yo an fòm, ou konprann, pou al fè spò, epi yo toujou di ke afè fè spò se bagay moun gran nèg, moun ki gen lajan. And then now, I mean, èske ou vrèman bezwen gen kòb pou fè spò? Non, m vrèman kontan ou vin avèk pwen sa a. Egzèsis, sante, ou te mèt gen kòb. Si se sante, se moun ki gen kòb ki te konn fè spò, m pa kwè Steve, Apple t ap mouri jounen jodi a, paske misye chaje kòb. Yon pakèt moun ki gen kòb, kòb la pa ka sove yo. Sa vle di sante w li pli enpòtan ke kòb la. So, pwoblèm nou, sitou nan kominote ayisyèn nan, pwoblèm nou se menm pwoblèm tankou mantalite nou genyen an, anba, tankou nou vin la avè l, nou kenbe l menm jan. Pwoblèm nan se manje byen, konbyen tan l ap pran w pou al nan yon gym, li te mèt pa nan gym, te mèt lakay ou. Se sa k fè m pral montre w kisa w ka fè lè w lakay ou, si w gen, tankou si w gen yon pwoblèm ou pa ka al nan gym nan, ou gen dwa pa gen kòb. Men sante w enpòtan. 15, 20 minit, ou ka menm ap tande yon mizik ou renmen. Epi w ap fè spò avè l. W ap fè spò avè l. Yon samdi, ou sot travay, ou pa gen tan al ankenn kote. 15, 20 minit, kè kontan tout moun nan kay lan, ou gen ti basement ou, even though nan salon lakay ou. Oubyen nan kwizin nan pandan w ap fè manje. Men tout sa w ka fè, men tout sa w ka fè pou ki ede sante a, paske sante nou vrèman enpòtan. Paske gen yon pakèt pwoblèm ki rive Ayisyen parèy mwen nan kominote an, li vrèman fè m mal, lè m wè m ap chèche ede, e gen moun m vrèman m pale avè yo, m pale avè yo pou m di yo egzèsis se yon bagay ki vrèman enpòtan nan vi yon moun. Jis jounen jodi an la, si m di yon moun lè m malad kisa w konnen k fè m malad se lè m grangou. M pa gen tan pou sa. Èske w konprann? So, mwen menm se sa m vle share avèk tout Ayisyen parèy mwen yo. Egzèsis. Ok, ok. And then now, kòman w retwouve gwoup yo? Kòman w retwouve moun yo, pa egzanp, pou nou fè pawòl la pale? Paske vrèman, gen moun, gen de gwosè ke yo ye, yo di, bon, se, yo dekouraje, ou konprann? Paske yo santi ke nan ki nivo, kilè y ap rive nan nivo sa, ou konprann? Lè w fèk kòmanse, kòman w motive moun sa? Ou fè de travay e pale ansanm avèk yo. Ok. Travay w ap fè a vrèman enpòtan, ki ka ede m nan ede kominote an nan seksyon egzèsis lan. Ann di, kèlkeswa gym nan, se tankou se yon lopital ou ale, tout moun malad. Chak moun ou wè anndan kote ou wè y ap fè egzèsis lan, yo gen yon pwoblèm. Se yon rezon k fè yo vini an. That's right. Ou gen dwa pa wè yo menm gwosè, men gen yon lòt pwoblèm yo genyen ou pa genyen. So, sa vle di, ou menm ki fokis nan lòt moun nan, fokis nan tèt ou. Si w fokis nan tèt ou, w ap ede tèt ou. Just vini nan gym, si se 15, 20 minit w ap fè, you know, ou pa menm wè moun k ap gade w, ou pa bezwen retire timidite an, mete l lakay ou. Paske m di w ankò, ou gen dwa kòmanse menm lakay ou fè ti mouvman pou ede tèt ou. Se sa. Ebyen, nou pral avanse paske Johnny pral montre nou kèk egzèsis la. M pral kite nou gade, jan l sot di a, on moun ou pa bezwen pè, ou pa bezwen jennen pou di, oh, m twò gwo, m pa pral nan gym, moun pral gade, moun pral fè m wont. Sa se on bagay pou premye bagay, se on travay ki pou fè depi lakay ou. Ou deside pou al kòmanse, pa okipe de moun ki byen anfòm, ki vin nan gym nan, ou di, epi w ap gade tèt ou, ou di, ki lè w pral rive la. Se pa sa ditou. Lesansyèl, se fè premye pa a, epi w ap rive kote w vle rive a. M pral kite Johnny montre nou kèk mouvman la a. Mwen, m prale kanpe yon kote m gade, m ap fè tou, ou konprann? Epi m ap di nou pa deplase, rete la, epi Johnny pral enstwi nou anpil. Depi wikenn rive, lemonn antye an mouvman. Lasemèn etidye, travay di pa ba nou. But thank God it's Friday, Ayiti sa k pase? Aujourd'hui c'est Friday, je dois m'amuser, car j'ai beau étudier et j'ai beaucoup bossé. Pas besoin de repos, non, il est encore tôt, je vais pas faire dodo. Hey! Chiquita buena, ah mamacita, mueve la cintura y la cadera. I got my money, I'm with my honey. There's nothing else to say besides thank God it's Friday. Aujourd'hui c'est Friday, je dois m'amuser, car j'ai beau étudier et j'ai beaucoup bossé. Pas besoin de repos, non, il est encore tôt, je veux pas faire dodo. Hey! Ay mi morena, ay mamacita, mueve la cintura y la cadera. I got my money, class it is, baby. There's nothing else to say besides thank You ready? Gen bagay ki nasyonal, menm jan gen bagay ki global. Wikenn nan se tout kote nan lemond antye yo selebre l. Ou pa bezwen pale tout lang, ou brase kò w kote gen bing bang. Men lè m pale avè w fò w konprann, sinon baby ou pral pran gagann. Yè swa m di w m kouche san dra, poutan m pa t di w m kouche ak san dra. Yo di m gon bèl dèyè tèt, men fanm mwen gon bèl tèt dèyè. Se wikenn, m ap chill, mwen nan klèb la, trankil. Mwen pa sou bil ni move dil, zanmi m mande m sa k nan tèt mwen, mwen di l. Ma femme a pris l'os de mon os. Ma copine a pris l'os de mon os. Ou pa ka tradui sa, ou ka pran baton pou sa. Malgre s on lòt lang, Ayisyen sèl ka konprann sa. Rele, rele! Woy! Yo di se sal nan klas. Men byento pran blokis. Anmwey! Rapidite! I love the song. Rekòmanse. Woy! Jordanie pou ban nou. Se, se, se. I love the song. Ay, mi morena, ay, mamacita, mueve la cintura y la cadera. I got my money, class it is, baby. Ok, n ap di tout moun mèsi bokou dèske nou t ap gade. Ebyen, m kontan, Johnny pral kontinye avèk show a. E nou di nou mèsi anpil. Se te Eline Fleury pou Eline Fleury Show. N ap envite nou tout rete branche, swiv nou tout social media, Facebook, Twitter, tout kote nou ye, just ret branche.